Hello guys, byenvini sou channel mwen, Blan Ayisyen. Jodi a mwen vle pale nou de yon topic ki pa pale ase. Depi lontan mwen toujou ap tande etranje pale de vini Etazini. Moun ki poko fè eksperyans viv nan lòt peyi toujou anvi vini pou yo fè eksperyans, pou yo wè kijan sa ye pou bati yon vi isi. Sitou moun ki vini isi deja toujou ap vann nou yon rèv pou nou vin isi, pou nou fè pil kòb, pou nou fè bèl kay, pou nou voye kòb pou fanmi nou, pou nou bati yon bèl vi Etazini. Anpil fwa, moun ki pran poz yo vle ede w sòti nan peyi w pou vin Etazini bay nou anpil manti. Yo fè nou konnen vi a tèlman fasil isi, opòtinite anpil, e ou pap janm manke anyen, w ap viv alèz. Men yo pa ba ou tout istwa. Kòm yon Ameriken, mwen viv ni Etazini, ni Philippines, ni Ayiti deja. E m ka konpare yo, mwen ka di wi, gen bagay ki bon isi, ki miyè ke Ayiti, gen bagay ki miyè Ayiti avèk Etazini, ki miyè Philippines. Tout peyi yo gen bagay ki bon ladan, gen bagay ki pa bon. Etazini pa yon peyi ki fasil menm. Lè m isi, mwen toujou santi mwen yon jan deprime. An verite, kòm yon Ameriken, mwen sipoze alèz nan peyi mwen, men okontrè, mwen pa alèz. Etazini se yon peyi, men se kòmsi li fonksyone an stil biznis. Tout bagay mande kòb. Fò w travay. Fò w travay di. Menm si w gen yon bon travay ki ap antre, m pap ba w manti, ki ap antre 2000 dolè, 3000 dolè pa mwa, li pap ase pou viv. Sitou w gen fanmi. Si w gen yon fanmi, li vrèman difisil pou viv alèz. Gen moun ki alèz vre, men yo fè tout vi yo ap bati biznis oubyen ap bati finans ki ap rann yo ka viv alèz. Kòm yon moun ki fèk ap antre nan yon peyi, ki fèk ap antre Etazini, li pap fasil pou w jwenn opòtinite sa yo vit. Mwen pap di nou pa vini. Mwen pa gen dwa pou mwen di w ret nan peyi w, pa vin Etazini. E m pa vle di w sa tou. Paske mwen renmen wè etranje vini, mwen renmen wè plizyè kilti ap viv ansanm, ap fè biznis ansanm, mwen renmen wè nou. Men an verite fò mwen bay ou bagay la jan l ye. Li pap fasil pou fè anpil kòb pou ka al fè vi w Ayiti. Sa pap fèt nan yon ane, li pap fèt nan 2 zan. Fò w ta la nenpòt 10 an, 15 an pou w ap rive nan eta sa. Konsèy m ka ba ou kòm yon Amerikèn ki konn peyi a, ki konn ni Ayiti, ni Etazini, konsèy m ka ba ou, se prepare w pou w soufri. Prepare panse w, prepare mantalman pou vini, pou fè yon tan pa alèz, pou soufri nan panse w, pou w ka rejwenn sa w bezwen an nan finisman. Prepare w pou travay di pou w jwenn sa w ap chèche a. Pa panse w ap vini pou bagay yo ap vrèman fasil, pou touswit w ap jwenn tout sa w bezwen, pa wè l konsa. Prepare w pou travay di. Prepare w pou mantalman ou fò, pou w ka sipòte tout chay k ap vini sou do w, tout pwoblèm k ap vin devan w, tout wout ki move pou w ap travèse pou w ka jwenn sa w ap chèche a. Prepare w. Mwen swete w vini, men si w pa prepare w, pa vini. Paske li pap fasil. Make sa m di w, lè w rive Etazini, w ap sonje kisa blan te di w sou YouTube. Ok, mèsi paske w tande m e w konprann.